guilty, koupab de fè mastibasyon. Menm mwen menm tou, wi. N a pale sou sa yon lòt lè. Bon, sa gen la tout moun, depi w wè figi sa, ou deja konnen ti koze jèn nan la avèk nou e nou pral ateri avèk yon lòt videyo. Bon. Men mwen m pa konn pouki m strese konsa oswa ah. Ooh. Videyo nou pral pale jodi a se de mastibasyon. Bon, nou tout guilty, koupab de fè mastibasyon. Menm mwen menm tou wi. N a pale sou sa yon lòt lè. Avan m kòmanse a videyo a, m ap mande pou nou abone a chanèl la, lage yon kòmantè, like e pataje videyo a a fanmi w, a zanmi w, a mari w, madanm ou, ti frè w, ti sè w, kouzen w, kouzin ou, tout moun an jeneral. E w ka swiv nou sou Twitter, Facebook, Instagram ak TikTok. San pèdi tan, an nou kòmanse a videyo mastibasyon sa hehe humm bon nou pral aprann. Bon, kisa ki mastibasyon an? Daprè diksyonè Le Grand Robert la, mastibasyon se yon pratik ki pwovoke plezi seksyèl pa eksitasyon manyèl nan jenital yo. Daprè liv seksyoloji, nou ka distenge plizyè kalite de mastibasyon, tankou jwèt seksyèl pou jenital yo, sa k fèt pou gason e sa k fèt pou fanm, depi nan kòmansman nan tan jenès yo. E sa tou se yon faz devlopman, tankou nou konnen lè ou menm ou se yon timoun, avan w kòmanse mache, ou rale. Avan w kòmanse pale, se babye w ap babye. Sa tou se yon fòm de devlopman ke li ye, lè ou menm ou poko fin alèz, ou poko abitye, ou pako fin konnen kòman pou w itilize l. Au fur et à mesure, w ap konn kòman pou w itilize l, lè sa, bagay yo pral byen lage. Konprann mwen? Ok. Kisa ki objektif mastibasyon? An jeneral, objektif mastibasyon an se pou l maksimize plezi ewotik ak pwovoke ògasm gras a teknik ki souvan manyèl nan zòn ewojèn yo. Kòman mastibasyon ka fèt? Mastibasyon ka fèt nan plizyè fason. Premyeman, nou gen pou kont ou. Ou konnen lè mesye yo nan chanm yo, oswa medam yo nan chanm yo, yo gen yon vibratè, oswa yo gen yon dildo pou ede yo atenn ògasm nan, oswa mesye yo menm ou konnen gen lòt bagay ke yo itilize, swa chanpou, oswa yo itilize krèm pou y ap masaye bagay la, oswa vazlin tou. Sa, nou konnen mesye kisa nou fè, kisa ke nou itilize. E medam yo, swa yo itilize dwèt yo, oswa gon vibratè, oswa dildo, sa se diferan jwèt medam yo konn itilize. M pa pral rive nan pati boutèy la, paske mwen menm, mwen pa konn anyen de sa. E dezyèmman, nou gen swa mastibasyon pa gwoup. Lè m di mastibasyon pa gwoup lan, se ke ou gen plizyè zanmi w, nou tankou, nou ansanm epi nou anvi mastirbe, chak moun ap fè pati pa yo. Mesye yo ap manyen afè yo, jès lan, epi medam yo menm y ap dwete tèt yo. Jan de mastibasyon sa yo, nou rele l mastibasyon mityèl. Twazyèmman, nou gen mastibasyon resipwòk. Bon, mastibasyon resipwòk lan, sa vle di pandan ou nan gwoup la avèk moun yo, epi chak moun ap ede lòt. Sa vle di fi an ap ede mesye a, epi mesye a ap ede fanm nan, sa vle di nou tou de ap ede lòt pou nou atenn ògasm lan, oswa pou nou gen plezi ke nou vle an. Se sa nou rele mastibasyon resipwòk lan. Èske teknik mastibasyon yo diferan pou fanm ak gason? Bon, nou deja konnen repons lan se wi, paske nou tou de nou pa gen menm bagay jenital. Mesye yo gen peni oswa zozo, poutan medam yo menm yo gen koko oswa vajen oswa bouboun. Nou konnen ke se de bagay ki diferan, sa vle di teknik pou ou menm ou mastibe antanke yon fanm, pou mesye yo mastibe tou, se de bagay ki diferan ke yo ye. E dèfwa tou, pifò mesye yo mastirbe lè tankou yo fenk soti epi yo antre lakay yo ankò, oswa peni yo fwote avèk yon bagay. Tankou ann di yo te gen yon kalson sou yo, oswa peni yo fwote avèk yon kilòt, oswa yon twal, oswa yon mouchwa tou, sa li menm li vin eksite yo. Epi kounye a la, sa vin rive, moun yo eksite, y ap bat laponyèt, epi yo kòmanse ap dechaje bagay la. Ou konprann? Ah, nou konprann sa m vle di a, l ap dechaje l. Bon, poutan, men pati k pi dous la pou mesye yo. Sitou pou mesye ki pa sikonsi yo. Yo menm, bagay la pi dous pou yo e pi diferan tou. Paske mesye yo menm, sèlman yo desann po zouti a, e yo konnen pati ki pa tèt zouti a, tèt zozo a, kounye la, y ap masaye l a dwèt yo pou fè bagay la pi dous pou yo, epi kounye a la, si ou se yon gason, sa w ka fè pou w fè mastibasyon pa w la oswa laponyèt la pi dous pou ou lè w pa sikonsi, swa w itilize krache, swa w itilize nenpòt lwil, e oswa w itilize yon librifyan pou w ka fè zouti an pi glise. Èske gen jwèt mastibasyon? Bon, wi, gen jwèt mastibasyon ni pou fanm, ni pou gason. Bon, mesye yo, gen yon bagay mwen te wè sou rezo sosyo yo, si ou menm ou pa anvi itilize men w ankò, ou konnen ou fatige a itilize men w pou w ap itilize diferan bagay, chanpou, ah, bon, bagay sa li menm, se jis ou chita, oswa ou layite kò w kote w ye a, epi materyèl la ou jis kenbe l la nan men w, epi ou mete zouti a nan mitan, epi li menm l ap monte desann pou ou, e ou ka mete yon telefòn, oswa nenpòt bagay la pou w ap gade fim pònografik ou, oswa nenpòt sa ki eksite w la antanke yon gason pou fè w vini. Bon, bagay sa tèlman fou e tèlman crazy, lè m t ap gade l la, ah, m oblije di, fò m pataje bagay sa avèk nou mesye, pou si nou menm nou ta fatige a itilize men nou. Bon, pou medam yo yo menm, se gen jwèt pou medam yo, men gen de fanm tou, yo plis renmen itilize dwèt yo, paske ou konnen, lè w ap mastibe antanke fanm, tout plezi a, se nan klitoris lan ke l ye. Sa vle di se klitoris lan pou w ap stimile. Klitoris la, si nou pa vrèman konprann sa m ap di a, se tèt krèk la. Se tèt krèk la. Se tèt krèk la. Krèk la. Krèk la. Krèk la. Krèk, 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 krèk. Sa vle di se tèt krèk ou pou w ap woule, karese, pou w ap byen, pou w ap byen, ou konnen, masaye bagay la, pou w ap vire l, bagay konsa. Pou w ap byen vire l, epi ou konnen depi ou wè ou kòmanse ap eksite plis, bon cheri, ou tonbe sou bon pati nan klitoris ou an. Sa vle di ou arive, ou, ah. E gen de medam tou ou konnen yo renmen konbine bagay la, swa klitoris lan avèk vajen an. Sa vle di gen de jwèt pou sa, sa vle di gen dildo ki pou klitoris lan, sa vle di pou stimile tèt krèk lan, epi gen tou ki ka antre nan ti twou an pou fè ou alèz pou ba w plezi an, oswa tou, medam, gen vibratè, si sèlman se klitoris la ki fè w plezi, se li w renmen, gen vibratè sèlman ki mache pou dwèt lan, sa vle di dwèt ke w plis itilize a, pou w ap stimile tèt krèk la, klitoris la, bon, tout bagay yo nèt, pou ba w plezi e pou lage kò w, pou w ap enjoy ou. Èske yon moun ka fè mastibasyon anal? Bon, m kwaze, bon, m kwaze pye m pou m ba nou bagay la byen, an. Bon, wi, gason kou fanm, yo ka fè mastibasyon anal. E sa k fè sèlman nan orifis lan, oswa pa penetrasyon. Sa, e gen, pou m byen di nou, gen jwèt pou sa. Gen jwèt pou, e menm jan gen jwèt pou antre nan vajen an, se menm jan tou gen jwèt pou antre nan anis lan. Ann pa konfonn bagay yo. Fò n konnen gen diferan tip de mastibasyon e gen diferan tip de jwèt. Pa al pou yon jwèt pou k antre nan anis lan, epi w ap antre nan vajen an. An an. Medam, mesye, nou konnen. Nou konnen bagay yo e ann panse smart. E mastibasyon anal la, pou m byen di nou, nou ka fè li sèlman nan orifis lan oswa pa penetrasyon ak dwèt oswa lòt objè. Plezi sa tou li se yon pati ki pi gwo pou mesye yo. Lè m di li se yon pati ki pi gwo pou mesye yo, paske pandan mesye yo menm y ap fè penetrasyon epi yo menm y ap stimile pwostat. pwostat yo. Èske w ka manyen lòt pati nan kò w pandan w ap fè mastibasyon? Bon, byen si ke wi. Pandan w ap fè mastibasyon an, ou ka manyen kò w, tankou like pati ou konnen ki pi sansib nan kò w la pou eksite w plis. Ann pran egzanp, ou ka manyen skrotom ou, pwent tete w, oswa tout tete a an jeneral, oswa rèk lan, oswa kèlke pati nan kò w ke w konnen ke w sansib la pou eksite w plis e ki ap ba w anvi kounya la pou ou menm ou gen ògasm lan ke w vle genyen an e w gen plezi ke w vle nan jwèt lan, nan mastibasyon an, paske ou fè tèt ou plezi. Fò w enjoy, fò w lage kò w, fò w alèz. Ou p ap fè l pou moun, men w ap fè l pou ou, sa vle di lage kò w, gade, ah, jis depoze konpa nan ti pati w, nan vajen w, oswa nan peni w. Bon, mesye, medam, nou konn kòman pou nou fè bagay yo deja. Ok? E gen lòt pati tou ke kèlke moun sansib, m ka di lonbrik nou, oswa testikil mesye yo, sa se pou mesye yo, tankou testikil yo, oswa bò kou, si w konnen ou se yon moun ou sansib bò kou, pandan w ap fè mastibasyon an, ou manyen bò kou a, ou manyen bò kòt ou, ou manyen kwis ou, oswa ou peze dada w, ah, ou jis fè tèt ou plezi. Sa vle di ou peze tout kò w, ou konnen pati nan kò w ki sansib, ou konnen kisa ki fè w plezi, ou jis fè tout pou w rive gen plezi ke w bezwen nan mastibasyon an. Èske gen lòt teknik moun itilize pou mastibasyon? Bon, wi, gen lòt teknik moun itilize pou mastibasyon. Dèfwa se pou yo pwolonge ògasm lan, sa vle di yo poko anvi, yo pa anvi vini kounya, sa vle di gen de teknik ou menm ou ka fè pou pwolonje l, oswa pou gen yon ògasm degaje, oswa pou voye anpil dlo, oswa ou menm pou voye anpil antanke gason, gen teknik pou sa, men si ou menm ou vle konn plis enfòmasyon de teknik sa yo, mwen prefere w ale fè rechèch pa w. Medam e mesye, nou konnen nou tout koupab de fè mastibasyon. Kit ou se yon jèn fi, kit ou se yon jèn gason, kit ou se yon granmoun, kit ou se, ou konnen, granpa ou granma, ou fè ti bagay ou kanmenm. E gen anpil bon bagay ladan. Sa vle di pou fè tèt ou plezi. Ou pa ret tann se ke yon gason oswa yon lòt moun pou k fè w plezi, ou menm ou fè tèt ou plezi. Gen yon kesyon tou mwen menm mwen t ap poze tèt mwen, èske jwèt yo, tankou èske fè mastibasyon pou kont ou pi dous pase gason? Bon, dèfwa wi, jwèt yo oswa nenpòt sa ke ou fè, ke teknik ke ou itilize pou fè mastibasyon an pi dous ke gason an, sa se lè gason an li menm li pa konn kòman pou l itilize materyèl li an, li pa konn kòman pou l manyen w, li pa konn kòman pou l bouje, epi li tankou yon robo, li, ah. Nou konprann, gen de gason ki vrèman pa konn kòman pou yo kouche yon fanm, oswa pou yo manyen fanm nan, pou yo bo l, pou yo ba l bèl karès, pou y ap fè bèl lanmou avèk fanm nan. E lè sa tou, gen de fanm yo menm yo jis ale nan yon chanm, yo fèmen tèt yo, yo pran yon vibratè pou yo enjoy yo, paske plezi yo bezwen an, yo pa jwenn li lakay mennaj yo, oswa mari yo, oswa nenpòt moun ke w ap fè bagay avèk lan. Bon, medam e mesye, se te tout sa mwen pote pou nou jodi a. Mastibasyon pa yon move bagay, sa se yon bagay ke nou tout koupab, nou tout fè l. Kit ou pral di m ke non ou pa t fè l, kit ou pral di m wi ou te fè l, bon cheri, se chanm ou avèk ou menm ki konnen sa, e se pati prive w ki konnen bagay konsa, mwen menm m pa konn anyen, sa w pral di m nan se li m kwè. Se te Leika, e se te yon plezi pou m pataje sijè sa avèk nou. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Merci et au revoir.